Bonswa tout moun! Hola mis amigos dominicanos! Mwen espere ke nou anfòm, ke tout bagay oke pou nou. Mèsi avèk ou menm ki pat janm sispann ekri m pou di Ricky Haiti, ou manke m anpil, videyo yo manke m, kilè w ap retounen? Kite m garanti w ke mwen retounen pou la pli bèl, e si w potko fè sa, aprè videyo sa, al abòne avèk chanèl Ricky Haiti a, paske se yon platfòm ke n kreye pou ou, pou n kapab motive w, oryante w e enfòme w de tout aktyalite k ap pase Repiblik Dominikèn ki konsène w etanke Ayisyen. Ann ale! Nan videyo jodi a, m pral ba w kèk rezon fè ke w pa sipoze abandone. Ou pa dwe abandone, ou pa fèt pou abandone. Non, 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 Ricky Haiti ou fou. Si difikilte sa ke m ap fè fas la, si pwoblèm sa ke m ap fè fas la, si obstak sa yo k ap vin nan lavi m la, m pa dwe abandone, kisa w vle m fè? Poukisa w ap vin fè m lamoral? Ki motivasyon ke w ap vin ban m la? Si w pa nan plas mwen, ou pa ka ap vin di m ke m pa dwe abandone. Ok, ou gen rezon. Ou gen rezon. Men kite m fè w konnen ke si w gen 10 rezon pou abandone, ou gen 11 rezon pou kontinye. Kite m fè w konnen ke difikilte sa ke w ap fè fas la, se opòtinite k ap prezante nan lavi w pou w ka gen nouvèl eksperyans, pou w ka jwenn nouvèl solisyon a pwoblèm sa ke w ap fè fas la. M pral prezante nou yon videyo ke nou pap wè vizaj nou, n ap tande vwa m k ap eksplike nou. Men jis avan m prezante nou videyo a, kòmanse di sa nan lespri nou, di sa nan bouch nou. Mwen s on cheni, si m vle vin papiyon, fò m dakò gen pasyans pou m swiv tout etap cheni an pase. Kòmanse di sa, di sa. Mwen s on cheni, si m bezwen vin papiyon, fò m dakò gen pasyans pou m swiv tout etap ke cheni an te pase pou l vin papiyon. Nou tout la, nou konn ke se cheni k vin papiyon, pa vre? Men èske w konn tout etap ke yon cheni pase pou l vin papiyon? Se sa yo ke m pral prezante w kounya la menm. Ou menm k ap tande m, se si e sèten ke ou gen yon zòn de konfò. Li kapab nan fanmi w, li kapab nan lokalite w ap viv, nan relasyon ke w ye a, nan peyi ke w ap viv. Ou gen yon gwoup moun ke w zanmi, san yo, ou santi w enpwisan, ou pa konsevwa vi w san yo. Men kesyon ke m gen pou ou, èske gwoup moun sa yo, yo konsidere w menm jan w konsidere yo? Kite m fè w konnen ke si reyèlman w vle fè siksè, pafwa sa pral mande pou w sòti nan zòn de konfò w la. Pafwa, sa pral mande pou w kraze zanmitay avèk de moun ki pa kwè nan objektif ou, ki pa kwè nan rèv ou, ki tou senpleman la pou dekouraje w, ki tou senpleman la ki pou di w, a ou menm s on pèt de tan, ou p ap reyisi. Pafwa sa pral mande pou ou viv pou kont ou, sa pral mande pou w repliye sou ou menm pou w kapab alimante w. Alimantasyon sa ke n ap pale w la, se konesans ke w ap pwokire w chak jou pi plis, k ap kapab plis rapwoche w de rèv ou, de objektif ou. Chanjman ke w pral pote nan lavi w, gen moun k ap swiv ou de lwen k ap di, a entèl, depi lè l pran pwomosyon nan travay la, depi lè l vwayaje a, depi lè l chanje machin nan, depi lè l marye, depi lè l fè pitit la, l ap fè yon stil, li gen yon stil l ap fè. Non, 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 non. Rete fokis sou objektif ou. Bèbè, soud, avèg. Pa ret sou moun sa yo, rete fokis ou, kontinye alimante de videyo de motivasyon, kontinye alimante de moun ke w gen kòm modèl ou, moun ki reyisi nan domèn ke w vle reyisi an, kontinye swiv moun sa yo, fè zanmi avèk moun sa yo, pale avèk moun sa yo. Pa ret sou moun ki tou senpleman la pou pot vibe negatif pou ou, de moun ki la pou dekouraje w, demotive w, imilye w. Non, kite m di w ke w vo plis ke sa. Gen de moun ke w fè chwa pou zanmi w, si w te kapab kache pou w ap tande sa y ap di dèyè do w, menm salye w pa t ap salye moun sa yo non. M pa vin la pou m kraze relasyon zanmitay ke w gen avèk X ou Y. Okontrè, m vin ouvri je w pou w konn ki moun ke w ap chwazi pou zanmi w. Èske se yon moun k ap la pou l motive w, pwopilse w yon fòs, yon ankourajman pou w avanse vè lavan, oubyen se yon moun ki la tou senpleman pou dekouraje w? Ann ouvri yon lòt parantèz. Èske w konnen ke cheni se youn nan alimantasyon poul? Sa di ke poul manje cheni anpil. Donk, gen de obstak, gen de pwoblèm ke w pral fè fas avèk yo nan lavi a, y ap pi mal ke yon kout bèk. Gen de pwoblèm ke w pral jwenn, sa kapab rive se yon pwoblèm pa ka peye lekòl, se yon pwoblèm pa ka fè pitit, se yon pwoblèm pa ka marye, se yon pwoblèm viza, eksetera. Men kite m fè w konnen ke, jan pwovèb la di a, lè l pi fè nwa, se lè sa l pral fè jou. Gen de moman k ap rive, yo p ap tande pale de ou ankò. Gen de moman k ap rive, y ap mande kote entèl, yo pa tande entèl. Men non, sa se moman pa w la pou w repliye sou ou menm, pou w aprann konn kiyès ou ye. Paske lè l pi fè nwa, se lè sa l pral fè jou. Si w bezwen papiyon, si w bezwen atenn objektif ou a, si w bezwen pouse zèl, si w bezwen fè yo konnen w atravè lemond, pafwa fòk ou repliye sou ou menm. Fòk ou aprann konn kisa ke ou vle pou pwòp tèt pa w. Kite m fè w konnen ke wi li posib pou w atenn siksè w la. Wi li posib pou w atenn objektif ou a. Wi li posib pou w atenn bi w la. Wi li posib pou w fè siksè. Men fò w aprann konnen kisa w vle pou pwòp tèt pa w. Si toutfwa ke w pa ta kapab raple w de tout sa ke n di nan videyo jodi a, si toutfwa ke w pa ta kapab sonje tout, se pa yon pwoblèm. M sèlman vle w raple w de sa. Difikilte ke w ap fè fas jounen jodi a nan lavi w la, se yon opòtinite ke li ye pou w kapab jwenn yon nouvèl solisyon. Ou sipoze sèlman gen pasyans, menm jan avèk yon cheni, pou w kapab rive nan stad papiyon. Rive nan stad papiyon vle di rive kote w swete rive a. Konkretize rèv ou. Li kapab sur le plan pwofesyonèl, li kapab sur le plan familial, sosyal, edikatif, etc. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut, à la place qu'il faut, vivir para servir. Abòne avèk chanèl YouTube la, Ricky Haiti.